Bonjou, bonjou, bonswa. Byenveni yon lòt fwa ankò sou chanèl la. Pa bliye pataje l enpi tanpri abòne l. Si l posib kite kòmantè pou nou, ban nou yon like. Nan videyo sa w ap gade la, ou wè n ap poze seramik nan yon douch. Men anvan nou kòmanse, nou gen kèk detay ke n ap ba w nan douch la. Douch sa se yon douch ki te poze seramik ladan l, ki te gen seramik ladan l deja. Nou retire seramik sa pou nou mete yon lòt seramik ladan l. Enpi nou tou pwofite al ak elèv nou nan travay la. Pa bliye nou menm se yon lekòl nou gen an liy. Nou te di w ankò byen, chak fwa ke nou gen yon elèv ki vin avèk nou, n ap patisipe avè l kote n ap travay nan seramik jiskaske elèv la fin gen konesans total ke l bezwen an. Nou menm nou travay nan seramik, nan blòk, plonbri, elektrisite, penti etc. Sèl sa nou poko vin ak pati elektrisite a nan chanèl la. Men kounye a nou gen plonbri a. Trè byento n ap vin avèk elektrisite a. Ok, an nou travay avèk videyo a. La w ap gade kote n ap pral kòmanse poze yon seramik nan yon douch. Si w ap gade atè a, fò w wè kote nou sot pike seramik la, enpi n ap pral mete règ yo pou nou ka fè travay la. La a nou gen 2 elèv avèk nou nan lekòl la, k ap fè yon pratik ansanm avèk nou nan lekòl la. La a n ap gade panno sa, nou wè panno a gen yon bagay ki ladan l tankou se yon likid woz. Likid sa ki nan panno a, se yon likid nou mete ki, nou te kapab di w, nan Repiblik Dominikèn oubyen peyi ki pale espanyòl yo, likid sa rele yon pegamento. Pegamento sa, li gen lòt non ankò yo bay, tankou bilinaldong, li gen anpil lòt non ankò. Lè w pase l nan panno sa, se pou l kapab fè siman an rete kenbe nan panno a. Se sa k fè nou pase l nan panno a, kote nou wè gen penti yo, nou pa gentan pike yo, nou pase sa nan panno a. Apre sa, nou wè tout rès mèg mòtye atè a, se tout rès seramik yo nou retire atè a. Nou wè la, n ap moute planch sa yo nan panno a pou nou kapab poze seramik la. Li enpòtan anpil pou kapab mete moso planch sa nan panno a a nivo pou kapab kòmanse poze seramik la sou li. Li enpòtan anpil lè w ap fè yon douch. Paske gen pafwa ou ka kòmanse seramik ou depi atè. Men lè w met planch sa pou kapab mete nivo a aplon epi ou kòmanse seramik la ladan l, w ap wè li pi enpòtan ladan l. Ebyen frè m, se sa ke n ap fè avè w la. Ou wè nou gen la avèk nou, yon moun avèk nou, n ap pale avèk moun nan, epi n ap travay. N ap ba moun nan tout ide yo, jan pou l kapab fè travay la. Lè l fin gen tout ide ke l bezwen yo, se li menm ki pral kontinye travay la li sèl li. E wè videyo sa a, lè nou fin fè travay la nèt, nou pral voye videyo sa pou ou, pou kapab wè kòman travay la rete. Pa bliye abòne epi pataje l avèk lòt zanmi. La ou nan yon lekòl pwofesyonèl an liy, kote ou kapab aprann tout sa w vle nan seramik, blòk, mòtye, elektrisite, plonbri, penti. E pou planch sa yo n ap mete la a, si ou menm se yon nouvo veni ou ye, gen kote ou kapab retounen al gade videyo nou yo bak, kote n ap fè yon douch a zewo, w ap wè tout sa w ap gen bezwen e kòman pou kapab kòmanse planch sa yo. Nou fè nenpòt 3 videyo, nou pale de sa deja. Nou vin pa bezwen retounen bak sou sa ankò. Nou just ap kontinye avèk videyo sa sou douch yo. Paske nou gen elèv sa avèk nou, fò nou, li te enpòtan pou nou te ka pataje ti moso sa avè w. Ebyen zanmi m, rete gade tout videyo a pou ka tande tout mesaj yo nou pote pou ou nan videyo sa. Pa bliye toujou, si l posib, kite kòmantè pou nou. Men pataje l, ba nou like, voye ba lòt zanmi. La, n ap kloure moso planch la, nan Repiblik Dominikèn oubyen nan peyi pale espanyòl yo, yo rele sa yon moso, una regla. Lè w fin kloure règ sa aplon nan panno a, fè lè w kloure l, veye toub yo, wè kote gen yon toub PVC ki gen, ki se pati plonbri, elektrisite, fò w toujou veye yo nan panno a lè w ap travay. La nou wè nou fin enstale pati plonbri yo, nou fin mete pati atè a ki se plonbri atè a, e nou pral mete seramik la nan panno a. Gade panno a byen pou wè kisa k nan panno a. Sa m di w ankò, e pou seramik la kapab kenbe plis nan panno a, lè n ap pral mete seramik la, se sa k fè nou pase sa nan panno a. Anyen frè m yo, n ap kontinye avèk moso planch la, apre pou nou kapab kòmanse poze seramik nou. Moso planch sa yo, yo dwe menm jan pou nou jwenn yon sèl nivo nan tout. Nou pa dwe jwenn yo ni mi wo ni mi ba. Yo dwe al yon sèl nivo pou nou kapab fè travay la. Ok, ebyen zanmi m yo, m ap di nou sa ankò lòt fwa ankò, paske mwen gen anpil zanmi k ap ekri m sou chanèl la. Anpil zanmi k ap ekri m, gen nan yo ki Ayiti e gen nan yo ki an Repiblik Dominikèn. Mwen menm, mwen m lokalize m nan Santiago, Repiblik Dominikèn, La Fuente. E la ke mwen menm m abite. E bon, anpil fwa nou konn ap pale de kou sa yo, men nou pa janm mete ni pri, nou pa janm konn di kenn detay. Enben frè m, jodi a nou deside ba w yon detay pou ou menm ki pral ekri nou pou gentan gen yon ide. Si w wè l ap bon pou ou, ebyen w ap pale avèk nou pou w di nou. Men si w wè l p ap bon pou ou tou frè m, w ap toujou rete swiv nou san pwoblèm. E si l posib tou, ou kapab gen yon travay, ou kapab rele m, pa gen pwoblèm, m ap prezante avè w nan travay la. Si yon travay seramik oubyen yon blòk, ou ta vle Antonio, Maestro Antonio patisipe ansanm avè w, pa gen pwoblèm, ou ka toujou rele m. Toujou rete sou chanèl la. Videyo sa yo nou fè la, la nou montre moun nan poze seramik 100%. Akonpanye moun nan nan lari e vin ak moun nan lakay nou, bay tout sa l bezwen ki gen pou l wè nan seramik. Tout ti detay ki gen nan seramik jiskaske moun nan santi l satisfè. 200 dola ameriken, se pri sa yo nou travay pou moun nan nan seramik. Si se yon moun ki vle aprann poze blòk, blòk la, li nan 150 dola. Si se yon moun ki vle aprann mòtye remòtye pou repati al ba nil, bòs mason, nan ti mòtye la, n ap fè ak moun nan 100 dola. Si se pati penti a, penti a, nou fè penti avèk moun nan 100 dola. Plonbri a, 150 dola. Trè byento n ap vin avèk pati ki gen pou wè avèk elektrisite pou moun nan kapab travay. Ebyen se pri sa yo nou fè, nou montre moun metye sa a. Men si toutfwa se yon moun ki li sèl li, men si moun nan fè nou jwenn yon gwoup moun pou nou ka fè an jan de yon seminè, la n ap fè l sèlman 100 grenn dola ameriken. Si nou jwenn kantite moun ke nou bezwen yo. Si nou jwenn 10 moun, n ap fè l sèlman 100 dola ameriken. E moun sa a ap patisipe ladan l gratis. Pou moun k ap rele nou Ayiti yo, nou menm se Okap nou lokalize nou. Si moun ap ka vini Okap, li p ap gen pwoblèm. Nan mwa mas la, mas avril, nou pral fè yon seminè Okap k ap sèlman 100 dola ameriken. Moun sa ap soti yon bòs seramik. Ni si l ta vin an Repiblik Dominikèn, si l ta vale Chili, Brezil, nenpòt lòt peyi, li p ap gen pwoblèm. Paske nou menm, nou ba moun nan taktik entènasyonal. Li p ap gen pwoblèm pou l kapab travay. Nou menm nou gen fòmasyon, nou gen diplòm e nou gen anpil esperyans nan sa ke n ap fè a. Frè m, se tout sa m te pote pou nou nan videyo sa. Pa bliye abòne epi pataje. Si nou dakò ak tout sa ke m di nou yo, nou pa gen pwoblèm, kontinye ekri m san pwoblèm. Si nou gen yon ti dout tou nan bagay, nou ka toujou poze m kesyon, m ap toujou reponn nou. Enben frè m yo, oke, rete aktif sou chanèl la, nan lòt videyo ankò, Maestro ap la avèk nou trè byento. Pòte nou byen.